Nou di nou pa gen dlo, nou pa gen kouran. Èske se Leta ki koupe dlo avèk kouran? Chimè Boston yo. Chimè Boston yo koupe l, Matyas. Melanje a Iska. Men m sa fè m pa pè pale men mon nèg lari m ye m pa gèrye men m e street m fè men pa gen jou m pa nan lari. Wè m di w nan bò sa e nèg sa yo koupe tout bagay nou la nèt. Bon e se pat Gabriel pa gen kote moun t ap life la menm. Gras a papa sa k ap pwoteje nou nan zòn nan la. Kòm nou menm nou vin nan zòn nan la tou l byen bon pou nou tou pou nou ka konn sa k ap pase. Wè sa m di w lan se pat papa sa la n pa konn kote n t ap ye. E wè nèg yo gentan kraze plizyè baz. Yo kraze aviyasyon, yo kraze Lasalin, yo kraze tout. E gade volume timoun ki la nan menm moman an. On pakèt timoun yo menm k ap viv volume vyolans lan. Kòman kay lan ye? Anfas la ri, anfas. Tou bal ki nan kay la sèlman? Wi, tou bal, tou bal. Bal antre tout anndan kay la. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv nan site a? Bon, m fè 5 timoun bò isi a la. Men gras Bondye fè yonn nan timoun yo poko pran bal anndan. Men se akoz de gè a ki gen la a ki Wi, wi, wi. Men kòman w fè dòmi? Kisa w fè menm? Bon, lè m ap dòmi se anba kabann, anba kabann m antre kò m, m antre anba kabann m ay dòmi. Paske m pa ka dòmi sou kabann. Lè m byen kontan, m byen kontan avèk moun anndan Boston, anndan moun anndan Belekou, m pèdi yon pitit ki gen 22 zan la. Tout jounen se anba kabann nou rete la. M byen kontan nou tande kote gè a ye, malerèz pa ka viv. Anba pyè 6, tout moun bare, dèyè mi. E la touye moun, boule moun, e la moun fè. Pase tout bagay yo fè yo di e Gabriel. Mwen te fè m byen kontan nou tande kote tire a ye. Pa gen moun ki ka ret la. Wè la, la m ap fou la, avan yè konbyen bal. Si m t al moutre nou vye kay mwen m rete dèyè la, n ap kriye tou bal, mwen di tou kay mwen bal. Paske m wè Jovenel lage Iska avèk Matyas manje moun Site Solèy. Paske Gabriel e la l fèt nan Site Solèy, Matyas avè Iska pa ka vin mete l deyò. Paske Babekyou di konsa l ap vin boule nou la. Paske men nou gen yon gwo kontenè la, yè swa yo met dife ladan. Paske tout moun se swa dlo ki an nou dòmi la. Paske nou pè kout dife yo gentan gen galon gaz yo. Paske nou menm nou nan Site Solèy nou pa endijan. Paske nou t al vote pou Jovenel, paske pou Jovenel mete nou nan kay sa l pa vle wè limyè Gabriel la. Depi w al nan pale. Ou konn sa k fè nou pa al pale? Nou pa jwenn kote pou nou pase. Nou pa ka pase dèyè mi. Nou pa ka pase agoch. Nou pa ka pase adwat. Tire, lè w pral lavil la fò w gen 30 dola machin. Vye machin nan resi pase avè yo bare tout moun. Mete gwo trelè. Men m pa kwè nou t al vote pou yon prezidan yon eta bagay sal konsa, y ap vin pou moun Site Solèy. Bon li menm pa gen, Jovenel pa ka fè moun Site Solèy yon mo. Mande Jovenel ki ak de nesans Site Solèy li pa ka ba, li pa ka ba l. Nou menm n ap ba l ak de nesans Site Solèy. Ni pye ni tèt. E Gabriel li pa vle wè, e Gabriel li pa vle wè, e li l ap wè. Bon l ap mouri ansanm ak Gabriel. Paske Jovenel se yon moun sal. Jovenel se moun k ap vòlè ti bannann, ti poul anba jaden Gabriel pa konn vòlè. Nou pa konn vòlè. Matyas la nan bouda nou. Iska la nan bouda nou. Nou pa ka pase menm. Timoun nou pa ka al lekòl menm. Ou pil. Avè wè kote m ap fouti pase sa. M te pran 2 bal lage la. Gade eta m fini. Men pitit mwen pran bal. M pèdi yon pitit 22 zan la. Kote yon prezidan m tande yon prezidan yon moun vote pou li, pou li lage eta sa li ye pou l boule Site Solèy. M ap konnen si nou ranje byen Jovenel a Matyas avè Iska. Paske Iska kòm yon moun ki fini lekòl, ki al lekòl, ki al inivèsite, li ap boule yon peyi konsa l aksepte, prezidan aksepte l. L ap di manman l te moun, manman l te konn ap ranmase ti grenn pwason. Gabriel pa t konn figi manman Matyas, manman Jovenel ni an pent ni an Gabriel. 5 goud kounye a, men pou 20 dola poko. Men pou 20 dola poko. Bon, m tèlman grangou la, ban m montre nou bagay pou nou montre prezidan. M grangou m sot lakay mwen la, se yon moun ki ban m 20 dola m bay kòb sa, m pa gen lwil. M pa gen chabon pou m kwit li. M pa gen anyen pou m kwit la, m bay tab la. Kado yo sot fè m kado l la. M pa gen anyen pou m kwit li, mache m ap mache. Bon ti, bon peyi. Mezanmi, gad yon peyi. Yon ti grenn mango, 4 mango pou 20 dola. Kot moun nan gen 20 dola pou l achte 4 mango la, li menm pou l bay chak timoun li? Yon bagay ki ta konn ap vann 10 pyès yon peyi. Kite m di nou, madam, gen yon prezidan repiblik la ki anonse gen yon maladi kowonaviris k ap vin anndan peyi a la. Ki pi rèd ke sa n te konnen an. Pa gen enkyetid? Ebyen, maladi sa te dwe touye m deja pase sa la. Maladi sa dwe touye tout moun nan peyi a deja la. Tout gwo chèf yo, tout moun yo nèt. Pase vin sa yo yo menm. E yo vin ak maladi a pou vin touye pèp la wi. E yo vin ak maladi a. Peyi nou an pi bon peyi nou te genyen. Kounye a vye peyi a kraze. Yo pa voye pou nou. Yè m wè yon ti elèv ki pase la. Moun yo ap ba l ti vyann. Yo di yon bèl ti gason tankou w. Ou pa ta renmen pou ta yon bagay demen si Dye vle. Pou ta yon jij, pou ta yon komisè, ti gason an tonbe kriye. Sa k fè l sot lekòl li grangou l ap mande moun yo ti bout ti kal vyann, valiz li sou do l. Nou di sa k peye lekòl pou ou? Li di lekòl la pa peye, yo peye l pou li gratis men pa gen moun ki pou ede l. Yo oblije ap mande. Men ou pa panse tou maladi a te kapab gen enpak sou aktivite mango yo? Mango yo? Maladi a ka sou li men moun yo pa manje l la, y ap manje l, yo lave l ak klowòks. Yo pa vann, pa gen lavan. Ou pa wè ti mamit pwa sa ap vann 20 dola, ti mamit pwa vèt. Konbyen m te konn peye l? 3 dola. 3 dola. Eleksyon. Donk, pa gen, li p ap gen enpak sou aktivite ke n ap mennen an nan mache a? Bon, mwen menm m pa nan eleksyon paske m poko gen 18 an, paske mwen menm m pa janm jwenn yon prezidan k fè anyen pou mwen sou latè non mwen menm. E m ap mande, gade zèl mwen nan pye m, yon moun ki prete m zèl. Ka yon moun danse pou mwen. M pa gen anyen pou m mete, m pa ka manje, m gen 6 timoun, yo pa al lekòl, m pa ka peye lekòl, m pa ka ba yo manje mezanmi. Sa m pral fè la? Sa m pral fè? Èske m ka al vote yon moun? Sa prezidan fè pou mwen pou m al vote? M poko gen 18 an. Yo viv nan salte sa a, petèt jiskaske yo mouri. Paske si anpil moun gen enterè lè yo sal, si anpil moun gen enterè lè bandi yo ap goumen antre yo, donk li vin fè moun sa yo yo menm, yo toujou ap viv nan salte, nan malpwòprete, pa gen pèsonn moun k ap vin ede yo tout bon vre, sinon ke yon moun gen dwa vini la fè yon demonstrasyon jis pou ka fòse yo al vote. Donk, jèn sa li menm, referans li se arete yon operasyon ka toujou fèt. Bandi ka toujou mouri. Di nou kòman lavant la ye la? Nou pa vann, nou pa achte. Bagay yo twò chè, lajan nou twò chè. Se sa ki koz pa gen lavant. Kite m di nou, yo anonse ke kowonaviris la pral pi grav nan peyi a. Pandan ke machann k ap vann la, ki enpak ou panse sa kapab genyen sou lavi yo? Enben, sa k kwè nan Bondye ap sove, sa k pa kwè ap toujou mouri. Ou pa panse pou l ta gen enpak sou aktivite w ap mennen la? Bon, lè l te vini premye fwa, Bondye te ban nou lavi. L ap toujou epanye nou. Kòman lavi ye? Sa k kwè ap toujou kwè, sa k pa kwè toujou pi mal. Menm lè pa gen lajan, Bondye ap ban nou pen. Pa gen kòb pou nou peye lekòl, pou nou vann, moun yo pa ka achte anyen. Lajan ameriken an twò chè, bagay yo twò chè, moun yo pa vle achte. Ki mezi ke nou konn pran lè maladi kowonaviris la pa bò isi a? Bon, enben, nou toujou menm jan, wi. Nou te ap di nou pa mete men, mete pye. A, e Jezi ki pwoteje nou, e pa anyen ki pwoteje nou ankò. Sèl Jezi ki pwoteje nou. Gouvènman anonse vaksen pou kowonaviris la ap gen pou antre nan peyi a. Bon, ki lè gouvènman? Èske ou menm ou prè pou vaksinen? Mwen menm, vaksinen m, se sèl Jezi ki ka vaksinen. Menm pitit mwen yo vaksinen, yon moun ta mennen lekòl, li vaksinen m, li vaksinen, l ap peye m dedomajman. E li mouri, l ap gen pwoblèm ansanm avè m. Oubyen prefere m pa voye lekòl menm. Ou pa panse tou maladi kowonaviris la kapab gen enpak sou nou k ap vann nan mache a? Cheri! Lè li te pase, li te pase sou mwen wi. Men Bondye pwoteje nou, sa m te genyen. Ou wè moun nan peyi etranje t ap mouri nou menm Bondye ban nou lavi. E sèl nan Bondye pou kwè, pa kwè nan lòm non. Prezidan pa ka fè anyen pou mwen. Si se pou prezidan, kowona, li te fouye tou pou tout moun mouri. Men poutan, lajan nan men li manje l nou pou ryen nou. Epi Bondye fè nou la n ap viv. Gen gouvènman la, gen pouvwa an plas la ki anonse eleksyon epi referandòm. Sa gouvènman? E Jezi k gouvènman mwen menm. Apre sa pa gen gouvènman ankò. Tout moun gouvènman tèt yo, sa k ap touye moun touye. Mwen sèl Jezi k gouvènman, m pa gen gouvènman. Ki pozisyon w pa rapò avèk eleksyon? Eleksyon? M poko janm gen laj pou vote. Aktyèlman la, m pral gen 16. M pa konn pou eleksyon si m ap gentan gen 18 an. Mèsi anpil manmi. Merci beaucoup. Mete kach nen, pa kanpe pou moun pa kanpe sou moun. Dabò lanmou mèt nan machin pou nou pa monte sou pil pou nou pou alye pou nou rete. Ki mezi ke w pran nan mache a la? Nan mache a m chita byen lwen, achtè a kanpe byen lwen, mwen m chita pou m veye bay achtè a. Li pa monte sou mwen, m pa monte sou li. Ki enkyetid ke w genyen? Enkyetid m genyen, m konnen Bondye p ap kite nou anyen rive nou, nou gen yon Bondye vivan. Li p ap kite anyen rive nou, pou sa yo genyen yo. Ou pa panse ke li ka gen enpak sou aktivite ke w ap mennen an? Enpak? Bagay sa pa ka gen enpak sou li. Li nan lanmè, li lanmè pa kenbe mikwòb. Depi e nan lanmè yon bagay soti, li pa kenbe mikwòb. Mikwòb ki ta pou genyen, e bagay k ap sot lòt bò, y ap anpwate, y ap voye yo, e yo menm ki ka gen mikwòb, ki ka bay moun maladi kowona. Bagay nan lanmè isit pa ka bay moun maladi. Nan lanmè a li ye, lanmè a e li menm Bondye kreye pou fè tout bagay pou li. E bagay y ap voye sot lòt bò, yo ka bezwen touye tout Ayisyen, yo ka pran yo, yo mete poud kowona ladan, yo voye bay Ayisyen pou touye Ayisyen. Bagay ki nan lanmè isit pa ka touye Ayisyen. Ok. Gen gouvènman la tou ki anonse y ap fè eleksyon referandòm. Ou pa panse ke M pa konn anyen nan bagay eleksyon cheri, men eleksyon, men sa m konnen k eleksyon. M pa gen prezidan k pou regle anyen pou mwen, angiza e pini yo pini la, moun pa gen moun ki pou vin achte nan mache a, lanmen nou pou fè nou vann. Men m vin la avè 10 è, men mwen yon moun m poko vann. Daprè ou menm kisa w panse k fè sa? Hein? Moun yo pa mache nan lari a, gen kidnapin nan lari a, moun yo pa mache, e sa k fè sa wi. Kòman lavant la ye pou ou? Bon ou wè cheri, ou wè depi w vin la pa gen yon achtè kanpe la. Pa gen moun. Ou nan biznis la depi kilè manman? Depi byen lontan wi. Mèsi anpil. Ok cheri. K ap pi grav ke maladi kowonaviris ki te pase sou mond lan. Ou menm antanke sitwayen k ap viv anndan mache a la, k ap vann nan mache a la, ki enkyetid ke w gen pa rapò avèk maladi kowonaviris la? Nou pa gen enkyetid de kowonaviris paske Bondye pwoteje Ayisyen. Tout bagay ki ann Ayiti se politik li ye. Mwen menm nou konsidere ke jan y ap pale de kowonaviris la se yon kesyon de politik. Paske si peyi Etazini nan lòt peyi yo ki byen okipe, 1000 moun, 3000 moun ap mouri pa jou, e ou chonje gouvènman an te di li te fouye yon twou pou l te pou l te antere 1000 moun pa jou. Men Bondye fè nou gras nou menm, y ap fè politik, men nou menm Bondye pwoteje nou, nou pa nan bagay kowonaviris. Si n ta pou nan kowonaviris, e 3, 4 mil moun ki t ap mouri pa jou. Akoz de pa gen pwopriyete, bagay salte, moun nan machin, moun sou moun, menm bagay yo. Si nou, bon, ok, m ap di w byen. Si gen kowonaviris, nou gen yon kowonaviris espesyal, kòman fè prezidan fè kanaval? Lemonn pa gen kanaval. Menm moun pa reyini nan estad. Moun pa reyini nan baskèt. Pa gen moun ki reyini. Bon nou menm nou fè kanaval. Nou te nou te gen kach nen nan kanaval la? Sa vle di bagay yo se politik yo ye. Kounye a jodi a la, vin di w ke vin nonmen de kowonaviris pou moun pa pran lari pou manifeste pou mizè pou yo vin pale de kowonaviris pou yo ka fèmen peyi a. Men pa Ayiti pa gen kowonaviris. Sendomeng la se a no jou la 10 e se 20 30 moun ki mouri pa jou. Men nou menm konbyen moun ki mouri pa jou? Bon nou gen kowonaviris kote yo ye? Kote yo? Kote yo kouche? Lè yo mouri moun mouri antere menm jan a tout moun al nan al nan mòg al nan bagay. Tout kote. E nou konnen lè yon moun gen kowonaviris lè l mouri se yon moun menm paran l pa wè l. Sa vle di wè isit se politik. Se kòb. Mwen. Ki fòs maladi sa ka vini ou pa panse li ka gen enpak sou Pa gen okenn maladi k ap vini depi lemonn è moun depi w rive an mwad me toujou gen yon ti lafyèv. Nou menm yon ti lafyèv nou genyen nou bouyi ti grip nou men moun yo pran l kontribiye l ak kowonaviris. Bon yon moun kowonaviris yo t ap moute Etazini an yon moun ka kontamine menm 200 mil 200 moun. Bon yon ka ou di gen kowonaviris, li mouri pa gen okenn lòt moun ki gen anyen. Pa nou an se yon espesyal li ye. Nòmalman, si ministè sante piblik ta delege plizyè pèsonèl sante pou vin vaksine nou nan mache a, antanke sitwayen èske ou prè pou vaksine? Non, n ap vaksinen wi, lè prezidan an vaksinen, madanm ni, minis yo, direktè jeneral yo, pitit li, tout moun sa yo k ap vòlò lajan leta a, pase menm menm sante piblik gen yon pakèt kòb nan men l, ou pa konn sa yo fè, Menm dlo pa genyen pou menm moun te menm lave men. Men lè yo va vaksinen, apre 5 mwa, pèp la va vaksinen. Kòman lavi ye pou nou pa bò isi a? Bon, ki lavi? Pa gen lavi. Bon, deja wè, tout moun yo mete yon ensekirite nan peyi a, tout moun pè, mache a blanch, ou pa ka vann, e yo te vini ak yon ti politik, bagay nan leta, bagay desann, kounye a bagay moute pi wo. Dola ameriken gentan moute nan 2100, nan lari a, tout bagay moute, tout menm kote yo te ye. Sa vle di pa gen vi pou moun. Èske Ayiti gen vi? Ayiti pa gen vi. Sa vle di nou la kòm se yon ti peyi, chak moun ap regle ti bagay pa yo, nou pa nan òd mondyal. Se chak moun k ap regle ti bagay pa yo an Ayiti. Nou pa nan òd mondyal. Paske jan n ap viv la la a, pa gen moun, nou pa gen moun. Pa gen moun, se Bondye k ap gade nou. Kite m di nou, gen pouvwa an plas la la ki anonse yo pral fè yon referandòm pou chanje konstitisyon peyi a. Èske daprè ou menm, sitwayen k ap vann nan mache a, ou pa panse sa pral gen enpak? Ki pozisyon w pa rapò ak sa? Le pouvoir n'a pas la capacité pou fè sa ki rele referandòm. Bon, ou referandòm nan ki jan l ap fèt? M ap di w byen. Aktyèlman, KEP a, li se yon KEP prezidan an, sèl. E li k nome moun li yo. E moun li yo ye. Oke? Menm sèman yo pa, menm asèmante. Referandòm nan e pa pou pèp li ye. Pèp la pa vle referandòm. Paske misye ilegal. Li pa vle referandòm. Yon referandòm, se pou pèp li ye. Bon pèp di w li pa benyen referandòm. Ou menm w ap fè referandòm. Sa vle di ou gen KEP w, ou gen 9 manm ou, ou gen kominote entènasyonal avè w, w ap fè referandòm. Pou kiyès? Bon nou pa benyen referandòm. Ki jan referandòm nan? Yon moun pa ka ilegal pou l fè referandòm. Li pa prezidan depi 7 fevriye. Ou konprann? Sa vle di li pa ka nan afè referandòm. Referandòm, ki referandòm? Pa nan referandòm avèk ensekirite, avèk moun k ap kidnape moun, avèk tout sòt de pwoblèm, sa k referandòm nou ye. Nou pa ka konprann. Eleksyon, Ayiti poko pare pou eleksyon. Nou ka pran 2 zan ankò pou nou mete ensekirite, lapè. Tout kote pou moun ka kontribiye pou al vote. Èske ou ka al vote Gran Ravin? Èske ou ka al vote Site Solèy? Èske ou ka al gen de kote? Èske ou ka al Bèlè ou ka met biwo pou al vote? Kot biwo sa yo prale? Nan kazèn yo, nan komisarya yo? E la yo pral met biwo sa yo pou moun vote? Men mezanmi, si w ap fè yon referandòm pou pèp, pèp di li pa vle referandòm, li pa ko pare pou referandòm. Sa k referandòm nan menm? Aye, kounye a la, tout moun ap vini avèk yon bout baton pou di, di wi, di wi. Epi w di wi. Ba w baton, di wi. Epi pou nèg yo ka jere pouvwa yo, pou yo kenbe peyi a, pou yo ka fè 15 an, 20 an, pou moun ki vòlò kòb Petro Caribe yo. Anmwen, pou moun sa yo, pou yo pa jije. Se sa l ye. Pase Sendomeng la aktyèlman, nou pa al pi lwen. An nou al la Sendomeng. Pandan prezidan an moute la a, ou pa wè konbyen moun y ap mare? Ou pa wè konbyen moun ki vòlò lajan leta k ap mare? Hein? Ale pwòch prezidan, y ap mare tout. Men an Ayiti, kòb Petro Caribe a, li la wi. Konbyen moun ki mare deja? E se sa y ap fè la wi. Y ap fè yon jan ke pou yo pran pouvwa yo, akapare pouvwa yo, pou kòb peyi a, kòb 4 milya de dola a, pou nou pa janm jwenn li. Pou timoun nou pa gen lekòl, pa gen inivèsite, pa gen anyen, pa gen dlo, pa gen kouran, pa gen anyen, mizè, pa gen lwazi pou okenn timoun. Daprè ou menm, referandòm avèk eleksyon sa la, kapab gen gwo enpak. Gwo enpak k ap pase la, anpil moun ka mouri tou. Paske ki kote ou pral mete biwo sa yo? Pèp la p ap asepte biwo yo. Kote ou pral? Sò si ou ta mete yo nan komisarya avèk gwo zam. Èske ou kab fè yon referandòm pou kominote entènasyonal la wè se moun k ak gwo zam kenbe la epi y ap fòse moun vote? Sa èske yon referandòm? Yon referandòm se yon bagay lwazi pou m di wi ak tout kè kontan m. Èske gen kè kontan nan peyi a la? Èske gen kè kontan? Nou pa pare pou sa. Nou pa pare, nèg yo ap fè politik, men nou pa pare pou sa. Y ap fòse w bwè yon bagay ou pa aksepte. Men si tout lè sektè di peyi, lè konsekans di peyi, di non, legliz, tout kote di non, epi w kenbe la, sa vle di m vin wè se yon diktati. Se la divalyeris. Ok mèt la. Zanmi nan près pale ekrit ak televize a. Mwen sot nan vwayaj ofisyèl a Quito, ann Ekwatè, se ansyen prezidan an, Luis Moreno, ki te envite mwen pou m t al patisipe nan seremoni priz fonksyon denvestiti nouvo prezidan an, m vle pale de Prezidan Guillermo Lasso Mendoza. Jan nou konnen li, depi plis k on dizèn lane, ant La Repiblik Dayiti e La Repiblik Dekwatè, gon ekselan relasyon damitye ki egziste e de solidarite ki egziste ant de peyi sa yo. E relasyon sa a, li tradui prensipalman pa devlopman yon koperasyon bilateral nan domèn enfrastrikti, nan ranfòseman kapasite notamman Polis Nasyonal Dayiti a e Gad Kot epi, pli presizeman, jeni militè la. Nou sonje ki kantite militè ke Ekwatè fòme pou nou nan zafè jeni militè. E jodi a, pandan n ap pale la a, mesye dam sa yo, yo nan konstriksyon wout Kafou Jòf la. Sa vle di gen anpil chofè, teknisyen k ap travay nan wout Kafou Jòf Ansafolè a jodi a, se de militè ke yo ye ki te fòme ann Ekwatè. E se sou baz relasyon sa yo ke mwen te envite pou m te patisipe nan seremoni sa a. E jan koutwazi entènasyonal yo egzije l, nan zafè pwotokòl, m te oblije pran desizyon. Nou konnen moman an pa t favorab, paske nou nan yon pwoblèm de pandemi, de kowonaviris. Se te yon moman ki te ekstrèmeman difisil, men m te pran yon desizyon difisil tou pou m t al patisipe, e se pa t mwen menm sèl kòm chèf deta ki te la, te genyen le rwa d'Espay, le rwa Philippe VI, te gen prezidan dominiken an, le prezidan Abinader, te gen prezidan brezilyen an, prezidan Bolsonaro, ki te la tou, ansanm avèk nou, e te gen vis prezidan Paragwe a ki te la nan envestiti sa a, e Etazini te voye yon gwo delegasyon ki te prezide pa anbasadè ameriken nan Nasyonzini ki te vini nan seremoni denvestiti prezidan Lasso. E m te pwofite de okazyon sa a, paske lè w gen tout prezidan sa yo ki reyini yon sèl kote, m te pwofite okazyon sa a pou m te diskite de sijè denterè komen. Pa egzanp, pwosesis elektoral la nan peyi Dayiti, dyalòg politik la nan peyi Dayiti, lit kont kowonaviris lan e konsekans sosyal ak ekonomik pandemi sa a. M te gen dè echanj ki te trè friktye avèk prezidan Repiblik Federativ di Brezil. M vle pale de Jair Bolsonaro. Nou te pale otou dè relasyon ayisyano-brezilyèn, nou te pale de pandemi kovid 19 la, e sitou nou te pale sou sitiyasyon konpatriyòt nou yo k ap viv Brezil, m vle pale de Ayisyen k ap viv Brezil yo. Nou tout konnen ke depi tranbleman de tè la, m vle pale tranbleman de tè janvye 2010 yo, gen anpil Ayisyen ki te kite peyi a e peyi dakèy yo se te Brezil. Gen anpil jèn fanm ak jèn gason ki te fenk soti nan inivèsite ki te kite peyi a, ki t ale nan peyi Brezil. Prezidan brezilyen an te vle asire l de soutyen Dayiti pou kandidati Brezil a yon pòs de jij a la Cour entèamerikèn dè dwa de lòm. Kòm nou te gentan fè pwomès la atravè minis ministè afè etranjè e dè kilt, Brezil fè pati de peyi kote nou menm nou pral akòde vòt pa nou nan eleksyon k ap fèt nan mwa novanm 2021 yo. Eleksyon sa yo pral fèt nan kad 51èm sesyon Asanble Jeneral Òganizasyon Eta Ameriken yo pou yo kapab konble 4 pòs vakan nan nivo CIDH la. Alò, Brezil mèt konte sou nou nan sans sa. M te gon yon ti bat bouch tou avèk yon ti pale avèk minis, avèk wa Despay la. Chita pale sa a, li te fèt sou relasyon Ayiti ak Lespay. Men m te chita plis sou zafè relasyon bilateral ke nou genyen avèk yon peyi ki sanse se yon manm de Linyon Ewopeyèn. Sa vle di kisa? Jodi an, gen relasyon miltilateral, gen relasyon bilateral. Sa vle di, lè ou gen relasyon miltilateral, fòk kòb la pase si peyi an di l ap fè yon travay ansanm avèk ou, fò l pase pa egzanp, si se yon peyi de Lewòp, fò l pase nan Linyon Ewopeyèn e se atravè Linyon Ewopeyèn pou travay sa yo fèt. Men avèk Lespay, nou gen yon relasyon bilateral ki pi dirèk. E m te pwofite remèsye wa a pou sa, pou m di l ke relasyon sa yo, li pèmèt devlopman yon bagay ki enpòtan pou nou anpil, se dlo potab ak asènisman. Gen anpil komin nan peyi a ki pa gen dlo, e atravè DINEPA, Ajans Espanyòl de Kowoperasyon Entènasyonal, yo mete anpil kout men nan nivo DINEPA e gen anpil vil nan peyi a jodi a ki kòmanse gen dlo. Nou konnen ke LABID tou travay avèk DINEPA. Nou konnen Labank Mondyal travay avèk DINEPA tou. Nou konnen gen de pwojè k ap fèt atravè tout peyi a. Pa egzanp, dans le sud, de komin tankou komin Tibiwon, komin Lèzanglè, komin Pòtapiman, komin Wòch a Bato, komin Pòsali, gen rezo idwolik k ap konstwi nan komin sa yo. Sa vle di pou yon moun konprann trè byen, non sèlman mete limyè a enpòtan, sa vle di nou konnen ke n ap konstwi rezo elektrik nan tout peyi a, nan tout komin nan peyi a. Sa se si, li klè. Anvan n ale, tout komin ki gen nan peyi Dayiti ap gen rezo elektrik pa yo. Zanmi nan près pale ekrit ak televize a. Mwen sot nan vwayaj ofisyèl a Kito, ann Ekwatè, se ansyen prezidan an, Luis Moreno, ki te envite mwen pou m t al patisipe nan seremoni priz fonksyon denvestiti nouvo prezidan an, m vle pale de Prezidan Guillermo Lasso Mendoza.